Byenvni yon lòt fwa ankò sou kanal Elèv Guy a Pòtugais la. Jodi a nou pote pou ou kijan ou kapab natiralize e ki lòt dekrè ki sòti apre kowonaviris lan pou pwosesis natiralizasyon an, tou senpleman pou w ka vin yon Brezilyen. Pa bliye, ou menm ki pako abòne sou kanal la, tou fè sa kounya, abòne, aktive tout ti klòch yo, epi kite yon like pou w ka ankouraje nou. Si w ta gen dout tou, retire l avèk nou nan kòmantè a paske nou la pou nou eklèsi w. Vamos aprender junto com LIF Guia Português? Vamos lá! Nou konnen nan peyi Brezil, pandan peryòd kowona 2020, yo te kanpe pwosesis natiralizasyon an. Ebyen, 2021, yo retounen avè l, men tou senpleman sou yon lòt fòm. Lontan, fòk ou te gen 5 an avèk mwens dokiman ou te ka natiralize. Ebyen, kounye a li vin 4 an, men avèk plis dokiman. An nou pase pou n konnen ki dokiman sa yo. Ki avantaj ou genyen lè w natiralize? Ebyen, ou gen anpil avantaj, ou ka vwayaje nan 160 peyi san viza avèk sèl paspò brezilyen. Men gen kèk kritè yo mete. Ti kritè yo fòk ou genyen pi piti 4 an ke w pa janm vwayaje nan okenn lòt peyi san w pa kite teritwa Brezil la. Fòk ou pase pou pi piti 4 an. Sa se yonn nan kritè. Oubyen fòk ou genyen pou pi piti 1 an ap viv nan peyi a, si ou gon pitit w ap gen dwa pou vin natiralize. Oubyen si w marye avèk yon brezilyèn ou gen 1 an w pa janm kite peyi a, ou vin gen aksè tou pou natiralize. Sa se kritè. Epi fòk ou kapab eksprime w byen nan lang pòtigè a pou defann tèt ou paske w pral gon lòt nasyonalite, fòk ou kapab adapte w avèk lang pòtigè a. Ebyen, an nou pase nan lis dokiman ke yo sòti e se yon obligasyon pou prezante dokiman sa yo pou kapab jwenn nasyonalite brezilyèn nan. Ann ale la. Dokiman ke w ap bezwen ki elijib, fòk paspò w ajou, sètadi fòk paspò w pa ko ekspire, fòk li gen 6 mwa pou pi piti validasyon, fòk li gen 6 mwa ke l valide. Epi w ap bezwen tout kopi paj paspò yo, w ap fè kopi tout paj yo pou w kapab antame pwosesis natiralizasyon an. Dezyèmman, w ap bezwen yon sètifika ki pwouve ke w pale pòtigè. Nan nenpòt kou ou t ale pou jiskaske w jwenn sètifika, w ap kapab jwenn sètifika sa pou fè pwosesis natiralizasyon. Oubyen, ou menm k ap etidye Brezil, ou menm ki nan fakilte, ki nan kou teknik, ou ka mande sètifika sa nan lekòl la. Y ap sòti yon relatwa pou ou ke ou swiv kou an epi y ap ba w aksè avèk sètifika sa pou kapab fè pwosesis natiralizasyon an. Oubyen gen yon lekòl ki rele CEJA, ou prale nan CEJA, w ap di w bezwen sètifika, y ap pase w yon tès alimedya, depi w pase tès la, ebyen y ap livre w yon sètifika ki rekonèt pa MEC. Y ap livre w yon sètifika pou kapab fè pwosesis natiralizasyon. Twazyèmman, w ap bezwen CPF ou. CPF ou ki se Cadastro Pessoal Física. Fòk li pa bloke. Fòk ou pa achte kredi ke w pa peye. Fòk tout sa w ap regle avèk CPF ou, fòk li pwòp. Sa nou di limpa. Fòk ou gon CPF, fò non w pwòp nan vil la. Sètadi, si w t achte yon bagay nan magazen ou pa peye, oubyen ou t achte nan, ou t achte yon machin ou pa fin peye l, ebyen CPF ou sal, ou p ap kapab, fòk li klè. Katriyèmman, w ap bezwen rezidans, RNE, Registro Nacional de Estrangeiros. W ap bezwen rezidans ou epi pou w kapab reyalize pwosesis natiralizasyon sa. Senkyèmman, w ap bezwen yon certidão criminal. Certidão criminal se yon sètifika de kriminalite, sa nou rele sètifika de bòn vi e mès Ayiti a. Ebyen o Brezil pou jwenn sètifika sa, ou prale nan delegasi kote wap viv lan, sa nou rele delegasi a, oubyen ou prale nan polis federal, wap di ou bezwen yon pyès, yap nèk fon ti senp rechèch pou ou, yap klike non w nan plizyè ikon pou yo wè si non w pa gen kenn pwoblèm avèk lajistis brezilyèn nan, epi yap livre w sètifika de kriminalite sa. Sizyèmman, w ap bezwen declaração de residência avèk yon papye dlo oubyen kouran. Declaração de residência se oubyen declaração de aluguel, ki kote ou ka fè pyès sa, ou kapab fè l nan cartório. W ap fè yo enprime yon papye pou ou nan cartório epi w ap bay non mèt kay la, non konbyen k ap viv nan kay la epi konbyen kòb ou peye kay la, depi kilè w ret nan kay la. Apre sa, ou pral bay mete so a pou ou nan cartório epi w ap peye 5 real pwen 34 centavos. Pa bliye, papye dlo avèk kouran w pral itilize a fòk li genyen 3 mwa pou pi piti. Depi l gen 4 mwa, li pa valide ankò. Setyèmman, w ap bezwen yon Certidão Criminal do Haiti. Sa nou rele Certificat de bonne vie et mœurs oubyen Casier Judiciaire nan lang nou an. Gen 2 kote ou ka fè pyès sa ki plis rekonèt o Brezil se DCPJ oubyen Pakè de Port-au-Prince. W ap depoze pou pyès sa. Apre sa, lè w fin fè pyès la, lè w fin jwenn sètifika sa, w ap bezwen pou yo mete so 4 kote sou li. Premye kote a se Ministè de la Jistis. Lè yo fin livre w sètifika, w ap pote l nan Ministè de la Jistis, epi y ap mete yon so sou li. W ap pote l. Si w te fè l nan pakè, w p ap bezwen l ankò. W ap pote l nan pakè de Port-au-Prince, si se DCPJ ou te fè l, y ap mete yon so sou li pou ou nan pakè de Port-au-Prince. Apre sa, w ap leve l nan anbasad Brezil la pou y a mete yon so sou li. An jeneral, anbasad la pa touche pou li mete so sou pyès pou ou. Men ou konnen, nan antre a, toujou gen ti mesye ki kanpe devan, mache avèk yon ti mouvman pou w kapab wouze men nèg yo epi pou yo ba w aksè pou w antre pi fasil. Lè pyès la fin prepare, ebyen w ap voye l Brezil. Lè li rive nan men w Brezil, w ap genyen pou w tradui l an pòtigè, sa yo rele tradiksyon an. Apre sa, w ap klasifye tout pyès sa yo pou w leve nan polis federal pou w ka fè swit avèk pwosesis natiralizasyon an. Nou te kontan avèk ou, se DG Francisco sou chanèl LF Guia Português la, nou la pou nou pote enfòmasyon pou w. Pa bliye, si w renmen sa k ap fèt la, pataje l avèk yon zanmi w, epi tout dout ou gen, kite l pou nou nan kòmantè a pou nou ka ede w avèk kèk dokiman ke w ap gen bezwen. Toujou like, abòne, aktive ti klòch la pou w resevwa tout notifikasyon yo. Se te Francisco, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Ciao!